Bonjou, bonswa, byenveni sou Boss Guitar School. Nou byen kontan pou nou rejwenn ou jodi a. E n di w mèsi tou paske ou deside gade videyo sa a e pou w aprann jwe gita ansanm avèk nou. Jodi a nou pral travay sou pozisyon sòl majè. Nou te fè yon leson deja kote nou te fè sòl setyèm. Men kounye a nou pral pale de sòl majè. Nou n ap raple sòl setyèm pou n te peze l, nou te pran premye dwèt nou, nou te mete l sou kòd mi an, premye kazye. Nou pa t peze kòd si a, nou pa t peze kòd sòl, nou pa t peze kòd re, nou te vin peze kòd la a, a dezyèm dwèt la nan dezyèm kazye, epi nou te peze kòd mi an, twazyèm dwèt, twazyèm kazye. Ki te ban nou sòl setyèm. Men kounye a, avèk yon ti modifikasyon tou senp, n ap al fè menm pozisyon sa a tounen sòl majè. Pou n fè sa, gen plizyè fason w ka peze l. M ap eseye moutre w yo, men premye fason an, n ap mete premye dwèt nou sou kòd la, dezyèm kazye, dezyèm dwèt, twazyèm pozisyon, I mean, twazyèm kazye sou kòd mi an, katriyèm dwèt, twazyèm kazye sou kòd mi anba. Kounye a, nou vin gen sòl majè. Ok. Twa ti kòd anba, katriyèm dwèt sou kòd mi, twazyèm kazye, epi premye dwèt kòd la, dezyèm kazye, dezyèm dwèt, kòd mi, twazyèm kazye. Yon lòt fason n peze l, menm chema a, se menm chema a, men n ka modifye dwèt yo tou. Sa n fè, n ka pran dezyèm dwèt la, mete l sou kòd la nan dezyèm kazye, twazyèm dwèt la, kòd mi, twazyèm kazye, katriyèm dwèt la, kòd mi, ti kòd mi egi a, twazyèm kazye. Ankò, nou swete moun yo gade videyo anvan yo, paske lè w di dezyèm dwèt, twazyèm dwèt, ou vle di dwèt nimewo 2, dwèt nimewo 3, ki dezyèm dwèt la ki pase kòm. Lè w di dezyèm dwèt, dwèt nimewo 2 yo ki nan men w, ki se twazyèm dwèt. Men pous la pa konte lè nou ap jwe. So se sa k fè nou di dezyèm dwèt. Si sa ka bay yon konfizyon, nou swete moun yo gade premye leson yo. Donk sa se chema a sa, oubyen yon lòt fason ankò, menm bagay, premye dwèt, kòd la, dezyèm kazye. Dezyèm dwèt, twazyèm kazye kòd mi. Twazyèm dwèt, twazyèm kazye mi. Mezanmi, gade yon pozisyon. Sa vle di ou ka jwe l avèk plizyè dwèt. Ka peze l ak plizyè dwèt. Ou bezwen 3 dwèt ou, sèlman make sure ou peze l kote ou dwe peze l la. Egzakteman. Yeah. So sa vle di m pa ka wè w itilize dwat ou konsa, m di a monchè ou pa fè, ou pa byen peze l. Se ke nou peze menm chema, nou sèlman itilize diferan dwat. Sa vle di gen mizisyen oubyen ou ka di yon mizisyen pwofesyonèl oubyen nenpòt moun k ap eseye ansenye w la, l ka di w e sa k pi bon, se konsa pou peze l. Men w ka jwenn yon lòt mizisyen tou k vini l di mwen m peze l konsa. Depi pozisyon an sonnen byen, se pozisyon w peze, se sa l ye. Sa vle di lè w ap jwe, gon fason w pozisyone dwèt ou, lè w ap fè chanjman sot sou yon pozisyon al sou yon lòt, depan de jan dwèt ou pozisyone l, yon ti jan pi fasil pou jwenn lòt, pou w antre lòt pozisyon, men si w mete l yon lòt fason, l ka pi difisil pou ou. Ok. Nou konprann. Ok moun yo mèsi anpil paske nou tap gade videyo avèk atansyon. Nou sot aprann kijan pou peze sòl majè. Men ki diferans paske moun yo te aprann sòl setyèm e sòl majè. So ki diferans ki gen setyèm avèk majè? Ok, sòl setyèm nan tankou gen. Setyèm e plis, tankou lè sòl la fè pati yon lòt pozisyon. Ok. Tankou ann pran do majè, li gen sòl k antre ladan l. Lè w al sou sòl sa, ou ka fè yon sòl setyèm, tanke pou fè yon sòl majè. Men, si se sòl ki pozisyon tonik lan, oubyen Kote w kòmanse a, prensipal la, ok. Pou fè yon sòl majè. Ok. Epi, menm jan, epi ou ka al mete yon lòt pozisyon, fè l yon lòt pozisyon setyèm tou ka ale nan sòl la, men e diferans lan sa. Ok, mèsi moun yo paske nou t ap peye atansyon.